Avèk vitès entènèt la prale, avèk vitès mond lan prale, n ap remake ke timoun yo jodi a, yo aprann bokou pi vit ke nou panse e yo gen enfòmasyon bokou pli fasil ke nou menm nou ta imajine. Mentnan, èske li ta sipoze yon baryè pou ta pale avèk yon jèn adolesan jodi a, pa egzanp, de sèks oubyen de pwoteje tèt li? Mwen panse ke jodi a se yon djòb li ye. Il faut que nou tout antre nan batay sa a. E notamman pale bonè de prezèvatif. Yon prezèvatif, ki sa l fè? Li pa sèlman evite ke w fè pitit bonè, li pa sèlman evite ke w pran de maladi tankou sida, de maladi veneryèn, ou dimwens, li osi pwoteje w kont de maladi ki p ap tiye w, men ki ap la etènèlman nan sistèm ou, tankou sifilis, tankou èpès jenital, e tankou gonore, tankou tout kalite bagay sa yo. Donk la, maten an, nou pral fè edikasyon seksyèl moun yo sou entènèt. N ap vini. San w pa imajine l, pitit ou ke w pa pale de sèks avè li, konnen on pakèt bagay. Kijan? Atravè lekòl li, atravè zanmi ke l ap frekante e ozalantou li, zanmi ke l rankontre sou entènèt, atravè aksesibilite ke entènèt la ba ou jodi a, a website pòno, atravè tout bagay k ap sikile sou WhatsApp, gwoup WhatsApp, e videyo sèks, eksetera, patati patata. Donk, li preferab ke ou menm ou konnen pitit ou, ou konnen ou te pale de sa a pitit ou, olye ke yon lòt moun aprann li e li aprann li mal. Paske a yon laj ke timoun nan rive, li enpòtan ke l dekouvri tèt li, e lè l kòmanse dekouvri tèt li, li anvi kòmanse fè eksperyans. Donk, fòk ou aprann li bonè itilize yon prezèvatif, e si se yon fi, pou l aprann di patenè li, si jamè l ap fè yon chap, itilize prezèvatif. Itilize yon prezèvatif se yon bagay senp li ye. Pral montre w. Li enpòtan pou nou konnen ke a 14 an, 15 an, yon ti jèn adolesan se yon ti bèt, li poko gen sans responsablite, li poko konn sa l ap fè. Tout sa k mennen l se lamòd, tout sa k mennen l se lanvi, tout sa k mennen l se dekouvèt tèt li e sèks li. Mentnan, sa ka rive ke yon ti nèg ap file l sou WhatsApp e li mete l nan sitiyasyon ke l anvi l. E yon ti pwogram lekòl, e yon byè, de byè, e sitou avèk dwòg ke jodi a ki gen yon aksesibilite nan lari a ekstwòdinè, yo vann li sou tout fòm, nan tout pri, nan tout lekòl. E sa ka rive ke timoun nan nan yon anviwònman nan katye l, kote l ap wè pi gran yo ap fè de bagay e devan l. Aksè jodi a ke nou genyen a mizik e aksè ke jèn yo genyen nan lari a, avèk relachman paran nan edikasyon, eksetera. Donk li enpòtan pou nou di paran yo pale de sèks se yon nesesite li ye, e di aprann adolesan an ke itilize yon kapòt sipoze yon reflèks. Ou dechire plastik la akote, yon fason pou pwoteje kapòt la, pou pa tou chire l tou lè w ap retire l nan sachè a. Yaw! Premye sa w fè, ou make sure ke pwent tèt sa a sòti. Ou kenbe tèt la. Epi, lòt aksyon an pral dewoule. Ale. Baw! Voici le toutou. Voici le toutou. Kounye a, ou kenbe toutou, ou mete kapòt ou, ou kenbe tèt la, epi ou dewoule. Ou dewoule l nan toutou. Vwala. Vwala. E ou make sure ke tèt sa a byen rete paske se ladann likid la pral tonbe. Men ni. Ok? Voilà, vous avez appris la leçon.